kòmantè, nou jwenn feedback yo. Nou vle di w mèsi anpil, mèsi anpil. E pa bliye mouvman sa se pa yon mouvman sèlman pou antreten oubyen pou entertain people lakay yo, men mouvman sa se yon mouvman kote ke nou kreye li pou n ka ede gen moun tou ki gen pwoblèm, ki gen strès, ki depressed. Nou kreye mouvman sa kote moun yo ka vini pou yo ka enjoy music, pou yo ka danse, an menm tan pou yo ka aprann. E sa ki enpòtan avèk mouvman sa, se paske nou vle ekspoze konpa d'une manière différente. Nou vle ekspoze konpa d'une manière professionnelle. E se sa k fè nou pran inisyativ kote ke pou nou anseye konpa avèk moun ki Florida. E se pa sèlman moun ki Florida, paske ane sa nou te vwayaje anpil, nou te ale New York, nou te ale Jacksonville, nou te ale epi Georgia, ki bò ankò nou te ale, nou te ale Chicago, nou te ale anpil kote ankò pou nou te ka ansenye moun yo, nou te ale Fort Myers, Miami, pou nou te ka montre moun yo kisa ki konpa. Ou wè sa m di w la? Paske konpa se youn nan pi bèl mizik avèk pi bèl dans ki genyen nan mond lan. Men, se byen domaj, nou pa t janm vle montre l d'une manière professionnelle. E se la rezon pou lakèl mwen menm mwen pran inisyativ sa pou mwen pwomote konpa d'une manière professionnelle et internationale. Medam e mesye, pa bliye ankò se zanmi w Claudel. N ap di w mèsi paske ou jwenn fanmi an, paske se yon fanmi nou ye. Mouvman sa se pa yon mouvman sèlman ki apwopo de danse sèlman, men se yon mouvman ki gen anpil pwojè dèyè li, kote pa egzanp nou gen pou n kreye yon centre des habilités oubyen.